Salut tout le monde, bienvenue sou chanèl la, mwen se Elia Daël ARB, ou menm ki new sou chanèl la, mwen di ou bienvenue, ou menm ki abitye pase wè mwen deja, mwen di nou mèsi pou sipò nou, mèsi, sa vrèman fè m plezi, epi mwen di nou ankò bienvenue. Menm jan nou wè nan tit lan, li di ke mwen refè kò mwen, m konnen se pou sa nou la. Jodi an mwen vin pataje avèk nou yon eksperyans ke mwen fè, sa fè anviwon une vingtaine d'années. Ok? So kisa li ye? Se ke mwen gen yon pati nan kò mwen ki te vrèman, ki ap devlope plis pase anpil, pase tout kò mwen. Ok? Pati sa te devlope anpil, anpil, anpil pa rapò avèk, pa rapò, yeah. Pa rapò avèk kò mwen, pa rapò avèk jan mwen ye, paske mwen petit, epi mwen pa two gwòs, mwen pa two, like, mens, mwen entre deux. Se ke li te vrèman, vrèman, vrèman ban mwen yon pwoblèm, paske ki pati li ye, se te sen mwen. Ok? Mwen te gen yon pwatrin ki vrèman, vrèman devlope, paske mwen size 6 anlè, e pwatrin mwen te 42, 3D, ok? M pa konnen vrèman, paske m konnen gen diferan nimewo ladan yo, men mwen pa vrèman enbi de nimewo yo, m konnen gen F, gen D. Yon moun ki konnen li, ki ap tande mwen la, li kapab di mwen kisa l ye nan lòt nimewo yo, but li te triple D 42, ok? So, li te vrèman, vrèman enòm pa rapò a kò mwen. E li te pèmèt mwen pa t konfòtab, ok? M p ap bay manti. Paske m konnen gen anpil nan nou la k ap gade mwen ki gen menm pwoblèm sa, but nou kache dèyè l. Nou pa vle bay verite an. But sa ka rive ke m konnen gen anpil moun ki genyen l, yo jis reziyen yo, paske sitou nou menm Ayisyèn, peyi nou an pa pèmèt nou pafwa reponn avèk de bagay ke, ki te gen dwa bon pou kò nou, but nou pa ka fè l vrèman, ok, finansyèman, epi, e tou, nou p ap kapab, men kanmenm, li la, pwoblèm nan la, nou p ap kapab, nou p ap kapab kanpe pou n di non, pwoblèm nan pa la. Li la vrèman, ok? Se ke, kisa li ye? M konnen ke ankò m ap rantre nan yon sèk, m ap fèmen li talè. M konnen ke anpil fwa, Ayisyen yo, yo toujou di konsa ke m konnen pou yon fi bèl, fòk li gen yon fòt pwatrin, fòk li gen yon enòm fès. Ok, sa se kòmsi sa se imaj ke gason ayisyen yo panse pou fi. Men pafwa, sa se sa yo panse. Men moun nan, nou konnen excès en tout nuit. Sa mwen pase ladan, mwen konn sa m ap di a, excès en tout nuit. Kote ke m pa t santi m konfòtab nan po mwen, ok? M pa t santi mwen byen ditou, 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 ditou. Paske pafwa ou kapab vle mete yon wòb, yon bagay kòmsi ki ta vrèman, ou santi w byen pou ta mete, men o nivo pwatrin nan ki vrèman devlope, ou vin santi w pa byen avèk li, ok? E anplis, kisa ki genyen? Nan sosyete nou an, genyen yon bagay ki rele ipokrizi. So, nan kòman m fè di lipokrizi? Se ke moun nan vle, paske moun nan se fanmi ou, se zanmi ou, oubyen ou nan yon relasyon, so, li vle pou w santi w byen nan po w, l ap ba w manti. E jodi a, mwen menm nan, mwen vle demanti tout moun sa yo. Paske, enòm pwatrin, li gen yon limit ladan. Men nan ka ke yon pwatrin ki devlope, paske ou vin santi w mal alèz lè w rive yon kote, ou kapab bèl jan w ye, men premye sa moun ap gade se pwatrin nan, li vin enève w, li vin santi, ou vin di waw. E anplis, mwen bò kote pa m, yon moun depi se sa ki enterese w, ou pa zanmi m. Ou pa zanmi m, paske, premyèman, bagay lan fè m mal, li pa fè m byen, mwen pa santi m byen nan po m avè l, epi, so, nou vle, nou dwe bay verite a, medam. M konnen nan nou la, ki nan minit sa la, ki gen menm pwoblèm nan. Paske, kisa li pote pou nou? Li ban nou yon pwoblèm bak, yon pwoblèm do fè mal, yon pwoblèm dèyè tèt ou ap fè w mal. Kisa l bon? Li ba w menm tansyon, li fè tansyon w wo. E tansyon sa ka pèmèt ou fè yon stroke, ok? Paske li vrèman, vrèman bay pwoblèm. Paske mwen kapab di, Mwen pase anviwon 5 an la, e 5 an ki te di, di, di anpil pou mwen. Pa rapò avèk travay m ap fè, epi pa rapò avèk jan kò an pa ka sipòte ankò, paske li vin devlope tèlman, tèlman, mwen vin santi mwen, pou m kanpe, mwen ka leve, men pou m kanpe le maten, lè mwen reveye, fòk kòmsi mwen jwenn mwen do ba. Se kòmsi se yon granmoun ki pa kapab leve kò l, mwen do ba. Si mwen sòti, lè m antre, fò m kouri retire soutyen paske ou konnen se plwaye w plwaye l. Li te vrèman, li te laj epi li te gwo. E plwaye w plwaye l, fò w retire soutyen, ou pa janm santi w byen vrèman. M konnen nan nou la ki gen pwoblèm nan, nou pral kanpe pou n di, oh, mari m renmen l, mennaj renmen l. Sa se biznis mari avèk mennaj. Fòk nou panse avèk kò nou. M ka konprann gen nan nou la vrèman ki p ap gen posibilite pou nou kapab rezoud pwoblèm nan. Men, si pwoblèm nan la, fòk nou kapab jwenn yon solisyon pou li. Paske mwen, kote m soti an, m pa ta swete okenn moun. E sa fè depi yon moun pale m de bagay sa yo, m pa ta swete okenn moun pase nan chemen ke m te pase a, ok? Paske pwoblèm sa a, se yon pwoblèm ki vrèman enòm, ki ap bay pwoblèm. Konprann nou kapab vle fè patnè nou plezi, fè moun ki bò kote nou plezi, moun ki renmen sa. But, men si li pa bon, fòk nou ka kanpe pou nou di ke li fè nou mal, medam. Paske, m pa ka konprann. Tout pwoblèm sa ki te lafòt pwatrin k ap devlope an, li te jis yon pwoblèm òmonal, ok? Kisa l ye? Se yon òmon. Ou konnen òmon nan se yon sibstans chimik li ye ki pwodui pa yon gland ou pa yon tisi kèlkonk ki kapab kòmsi rete nan nenpòt kote l vle nan kò pou l kapab fè reyaksyon l vle fè a, ok? E pwoblèm òmon kapab fè, gen anpil moun ki konnen pwoblèm òmon kapab fè ou pa wè règ ou, li gen dwa iregilye, ou konprann tout sa n ap di yo la. So se te sa l te ye, se ke li rann sen an devlope plis. Se ke se chak jou ou rete ou wè sen an ap devlope, ou santi, ou pa santi w konfòtab vrèman, ou pa santi w byen nan po w. Bon, yon bagay sa fè pou mwen toujou, li fè m toujou an reta. Paske, se pa kòmsi, gen moun ki di, oh, se paske ou plen rad, w ap, non, se pa sa. Se ke ou gen dwa vle abiye konsa, ou annik fini, ou santi ke non, sa parèt twòp. Paske li fè vilgarite anpil. But m pa konnen pou moun ki wè ke sen se yon bagay kòmsi nòmal. Paske m jwenn moun ki di, ah, mwen, m renmen abiye pou m mete sen m an evidans. M ka konprann, ou ka mete sen w an evidans, se sen w li ye. Ou ka toujou mete l an evidans. Men pa rapò avèk sen sa, li fè vilgarite. Kote ke se yon bagay k annik parèt, kòmsi bagay la nwi w. Bagay la nwi w premyèman, epi jwenn avèk ou kapab pase bò kote moun ki pèvè, e moun sa yo, premye sa yo pral gade se sa. So sa nwi lespri w, ou vin rann ou pa konfòtab, ou vin rann ou pa ou menm, ok? So li vrèman bay pwoblèm. M konnen gen nan nou la ankò ki ap sibi sa m ap di an la, e ki te sibi l, ki kapab jwenn yon solisyon, epi m konnen sa. Paske sa se yon pwoblèm ki vrèman bay, sa se yon bagay ki vrèman bay pwoblèm. Li bay anpil pwoblèm, paske nou konnen ke menm o nivo do, menm o nivo ren an, li bay pwoblèm, paske li, ou pa kapab, ou pa kapab, ou pa kapab. Paske m raple mwen, li te tèlman fè tansyon mwen monte, petèt ke mwen te kapab nan 20 an ou 21, 22 an, m pa raple m byen. Li fè tansyon mwen monte. Li te fè mwen pa wè pandan yon sètèn epòk. M pa t wè. Ya, m vin pa wè, m vin pa kapab paske doulè an, li fè tansyon monte, li genlè fè yon stroke, yon semi-stroke nan zye mwen. So m te vin pa ka wè, m pa t kapab, paske sa se te yon pwoblèm. Bon, nou ale, nou, m pa konnen. M ale kay tout doktè pou m te kapab konnen, jiskaske gen youn ki te vini pandan ke chak jou m ap vini, tansyon m ap monte, men what's going on? Paske pouki tansyon ap monte konsa, ou jèn, kisa w genyen, y ap poze m yon pakèt kesyon. Bon, gen menm ke, bon, doktè a ale pi lwen, li poze m kesyon, èske m te sibi yon vyolans seksyèl, èske, li ale trè lwen pou l te kapab rive konnen pouki tansyon an ap monte konsa. So, se aprè li vini nan yon jou epi m ap vini, m kwè, m ale, m ale, li voye mwen ale fè pipi pou l kapab fè, pou l ka egzamine m. Epi lè m ap tounen, li di m, ey, wait. Epi lè l gade m, li di, no, ki kote ki fè w mal anpil nan kò w pa ka sipòte? Epi se lè m ap di l o nivo do, o nivo sesi, kounye a li di m konsa, no, se sen an. Sa se sen an ki ba w pwoblèm, paske sen an twòp pou ou, li pa pwopòsyonèl avèk kò w, paske m ap gade bra w, m ap gade kò w, m ap gade sen an, m wè li twòp pou ou. So, li di fò w pran yon desizyon avèk sa, se ke mwen te vin panse a sa. Byen ke kòmsi m te travay sou sa, mwen travay avèk asirans, mwen travay avèk tout bagay sa yo pou m te kapab jwenn yon solisyon, se fè paske sa se pwoblèm vrèman, sa se yon òmòn nan, se yon bagay ki ap bay pwoblèm vrèman, vrèman, vrèman. Sitou nan kominote nou an yo, nwa yo, paske gen moun ladan yo, òmòn nan, li devlope nan fès moun yo. But si l te devlope nan fès mwen, pa t ap yon pwoblèm. So, li devlope, but malgre ke se an tou nwi. So, li devlope nan fès ou, but nan sen an, sa m wè nan pwatrin nan, sa li vrèman terib, li vrèman, vrèman, vrèman pa bon. So, jan mwen di nou an, mwen opere ladan, yo retire ladan, yo retire 2 liv ladan, 2 liv, kèlke something, m pa sonje egzakteman. Se ke, ok, nan pwochèn videyo a, m ap pote tout kòman m te ye avan, kòman m vin ye kounye a, e m ap menm pote jan operasyon an te dewoule pou nou, but m pa konnen, se m ap pote tout bagay sa yo pou nou. So, ou menm ki gen menm pwoblèm sa, ki ap chèche yon solisyon, m ka konprann ou gen dwa eseye ale nan spò, paske ou konnen gen moun ki p ap kapab jwenn kòmsi solisyon an sa, kòmsi rapid konsa. So, ou gen dwa ale nan yon spò, ou al eseye kase pou wè. But, menm lè w kase, onètman, e pa solisyon an sa. Solisyon an, se ke se òmòn nan pou kapab jwenn yon fason pou kapab stop òmòn nan ki ap devlope a. Se either ou stop òmòn nan ki ap devlope a, oubyen ou fè yon rediksyon mamè, se sa li ye, se ke mwen fè yon rediksyon mamè, se ke tout bagay te pase trè byen, jan mwen sot di nou an. Mèsi si ou kapab rive kote an la, e nou kapab pale avèk mwen plis, mande mwen kòman sa pase, e si w ap viv Ozetazini, ou kapab bezwen plis esplikasyon, ou gen menm pwoblèm nan, ou kapab. M ap kite email mwen epi anba ou kapab ekri mwen e mande mwen e mwen menm m ap ba w plis esplikasyon e m ap ba w tout pwosès yo e jan sa te pase. Mèsi ankò e a la pwochèn. Pa bliye abone, pataje epi like videyo a. Mèsi.